Real de Madrid poze 2 kondisyon a Kylian Mbappé pou li siyen l an 2024. Selon L'Equipe, atakan parizyen an pa deside onore kontra de renouvèlman l de 1 an avèk Paris Saint-Germain. Donk, nan kloz kontra li gen avèk Paris a, li te gen pou l renouvle jiska 2025, enbyen misye pa gen entansyon pou l fè sa ankò. Sa ki koz disi 2024 misye kapab siyen ak ekip li vle. E Real de Madrid ki toujou anvi genyen chanpyon du mond 2018 la, selon AS poze 2 kondisyon pou li rekrite natif de Bondy a. Premye kondisyon an di fòk Mbappé vini nan klèb la gratis. Donk Real pa vle depanse yon goud pou li rekrite Mbappé. Sa vle di fòk Mbappé fini kontra li e aprè vin siyen kòm ajan lib nan Real de Madrid. 2, Kondisyon 2 a di fòk Mbappé manifeste dezi li piblikman pou li pote koulè ekip Real de Madrid la. Real mete kondisyon sa se pou evite menm sa ki te rive lane dènyè kote tout moun te fin ap tann Mbappé ta menm gen yon akò vèbal selon plizyè jounal madrilèn antre Mbappé e Real de Madrid epi a la dènye minit Mbappé te deside renouvle kontra li avèk Paris Saint-Germain. Ebyen pou menm erè sa pa repete ankò, Real de Madrid egzije pou Mbappé manifeste dezi li piblikman pou l pote koulè ekip Real de Madrid la, sa ki pral peze tansyon fanatik yo te genyen avèk Mbappé. Pou le moman la, Mbappé ki pa santi l alèz anndan Paris Saint-Germain, enben balon an se nan pye Kylian Mbappé a li ye. Rete sou chèn nan, abone avèk nou pou plis videyo.